Hey, sista, bonjou. Pa di m bagay non, konnen kòman m ye deja mwen menm m se yon moun m trè kare. Ti nèg sa, m sonje m te rankontre l ansanm avèk Jin Rose, jou sa nou ta pral nan pwogram, jou a ou te ban nou poto a. Nou kontre a ti nèg la nan riyèl anlè a, li di nou pou nou ale nan pwogram nan ansanm avè l. Men li pa mennaj mwen non, l ap pale ansanm avè m. Ah, bèl pawòl sa yo m sot ap tande la. Ou pa t swiv jan m t ap gade l? Ya, m te swiv sa. Si se mwen non, wè, si l te wè e te mwen menm, franchman tout sa l sot ap di yo la l pa t ap di. Ou deja konn gason, tout se bwè zeze yo ye. Ou te di m se afè lekòl w ap okipe. M pa kwè w ap chavire bagay yo non. Sista pa gen gason k ap vin fè m fè bak lekòl. Dayè tou, jan m wè l la, m wè l ka ede m konnen m dwe yon ane lekòl. Ok, ok, m konprann. M ap bay ti pawòl jis pou m wè si l te ka ede m peye ane lekòl la. Pou sa l ye ankò? M pa gen anyen nan kè m pou ti nèg la non. Ebyen, epi si m te cho, m p ap ba w manti. Lè konsa, ou konprann sa m di w la pitit, ou konprann. Ann ale pitit. Ann ale. Oh, nou pa ka pale sa? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Sa va de sa? Ah, se mwen wi Ketty. Kisa w ap fè la? Ah, ou konnen m ap vann, ou konn kòman sitiyasyon an ye. Di m non, ki mirak m wè nan zòn nan la? Ah, m t ap monte pi wo a la kote w zanmi m nan. Oh, sa vrèman fè m plezi. M wè w p ap pase la pou kò w. Bon, gade kisa w ap vann la? E la se pa vye beny w ap vann, ti dòlòt, poukisa la? Se ke ou konn lavi a, se yon boul li ye. Laboul ou pa konn kote l ap mennen w. Se ke, ou konn sitiyasyon yo di mwen, m ap chèche travay, m pa ka jwenn travay. M just gon patnè m ki te jere m yon ti pandan patnè m la ban m ti bwas la epi m pa gen lechwa m oblije fè yon ti mouvman avè l paske m gen mennaj mwen an ki se Velouse li te mande m yon telefòn sa te vrèman fè m wont m wè kòm jèn gason m pa ka ba l telefòn nan m wè m te blaze l yon sans epi se pou sa m toujou ap fè ti komès la. Ban m di w, èske si Velouse wè w ak bagay sa yo, èske l ap kontan ak sa? Ah m p ap ba w manti non, m sot kwaze ak Velouse la, li fèk wè m vin chita la. Pandan m kwaze ak Velouse la, li lage tout bagay yo atè nan men m pandan m t ap vann yon ti dam sexy love. Sa vrèman fè m wont wi men elas m sot oblije. Di m non e ou menm, m pa konn wè w mache pou kò w konsa. Non ou konnen jodi a m mache pou kò m paske m pa wè medam yo, genlè yo tout lakay yo chita. Oh pale m de mennaj ou non. Avèk de a nou la konsa pitit ou konnen. Mwen menm avèk de a nou pa si tèlman gen yon bon bagay paske m wè de a e sèl sou sa li kanpe e sèl sou pitit li kanpe mwen menm m pa nan koze pitit kounya. Oh ebyen ou konnen. Ayiti nan lavi a chak moun gen pwoblèm pa yo. Byen petèt li ka bezwen pitit ou ka pa nan desizyon bezwen pitit. Lavi a vrèman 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 biza la wi. Rapadou menn. Oh! Sa k ap fèt? Wi sa va. A pa janm wè w menm. Ah monchè ou konnen nèg la n ap mal pase menn. Son vre nou pa wè menn. Monchè ou konnen menn, nèg nan aktivite menn, fè ti chita menn. Di m non, kòman mouv yo ye menm? Monchè ou konnen nèg nan aktivite travay, ou konnen kòman bagay yo ye menn. Peyi a si tèlman di menn, bagay sa yo. Monchè bagay yo tèt chaje vre wi nèg. Jin-Rose, ou pa wè sa medam yo fè la? Ou pa wè medam yo lage nou nan lari a? M pa konn si w wè sa medam yo fè a, men mwen mwen m konprann. M pa konn Wi, yay pran plezi. Oh, kòman m fè pa wè afè koute? Yay pran plezi yo nou menm yo lage nou nan lari a la pitit. Enben. E kisa n ap fè la menm? An nou fon ti mache, an nou fon ti monte pi wo, apre nou tounen al la. Se jan ke m t ap priye Bondye pou m achte loubouz m nan. Ah! M ap di mèsi Bondye tou avèk tout nèg yo. Fò m pa wè avè Black G. Black Sondy a. Ki kesyon de Black G sa menm? Black G pa serye. Mwen. Fò m ta rele nèg yo, m esplike nèg yo. ke m achte moto a. Pou nèg yo pa kenbe m nan kè, lè yo bezwen fon ti dlo, m di avè yo, men sa pa prete non. Sa gen la? Kote w ye la menm? Lakay ou a menm. Yo! M gon bon bagay pou ou la wi menn. A ki kesyon de fanm sa menn? Moto a m achte menn. Ah, ou wè m serye vre menn. Yo, si w pa pran lakay ou a menn, vini menn pou vin wè moto a menn. Menn mache l, yo, m pa ka pale anpil menn. Senpleman menn, e vin wè moto a menn, si w renmen l menn, ou konnen. Yo, m ap di w menn, pa bliye al e pase dèyè Blackson pou mwen non menn, paske e m pa gen minit m te ka rele l. Non monchè, fè sa menn, fè sa, pa gen pwoblèm menn, m ap tann ou papa, minit mwen fini. Enben ok ya. Yes. Fò m jere nèg yo menn, fò m ba nèg yo kè koule. Lavi a, chak moun gen pwoblèm pa w, m gen pa m, ou gen pa w. Sa vle di ke ou konn lavi a se konsa l ye, sa vle di m konnen depi w pale avè l n ap konprann lòt, paske lavi a di vre. Mwen ak dèyè a, nan jan dèyè a kanpe a, m pa sou dèyè ankò, m ap genlè m ap ba dèyè a alèz wi paske ou ka chita la ou ap zanmine yon kalite bagay, mwen menm m ap mache la, m gon panse k nan tèt mwen, m wè avè dèyè a, m pa konnen jan m wè w chita la, sa fè w pa leve ay lakay ou. Paske m ap chache wè Veluz pou m ka pale avè l. Nan sa y di m lan, mwen menm m pa chache wè w, m pa pale avè w. Ebyen, dakò. M pa gen pwoblèm ak sa w di a non. E m ap di w a, li se yon reyèl plezi pou mwen. Ebyen, m te byen kontan wè w, men m konte sou ou wi, paske si w pale avè l, ta dwe ka konprann sa w m ap fè a, se pou li m ap fè l, dakò? Ok, dakò. Nan jan l ye a la vre, si l fè sa pou mwen, ebyen petèt m pa konn si Velouse ka ban m yon chans, li ka ka wè ke sa, se pa espre m fè men se sitiyasyon lavi. E se paske m renmen l ki fè m ap fè sa. Mwen bay Bondye k konnen. Pòtoprens ap vini. Nan tan sa n ap viv la fò nou fè vini. Mwen ap vini la, nou vrèman sanble. Kòman, jimèl nou ye? Wi, jimèl nou ye. Oh, jimèl. Ah, ben, men m pa wè poukisa nou ap mache nou sèl nou. Èske nou pa t ap renmen si yon moun ta akonpanye nou? Bon, kòm dabitid se nou de k renmen mache, paske nou pa mache kite lòt. Nou pa mache kite lòt menm. Non, sa pa yon pwoblèm si nou te ka goumen ansanm avèk nou. Li t ap pi ase e ke ditou, m pa twò rayi nou. Ou pa te ka rayi nou non, paske nou pa fè kenn mal sou tè a pou te rayi nou. Non. Bon, medam, pou m byen di nou, n ap fè bann ti pale la, bon, menm non nou, nou pa pran. Mwen menm se Ti Gen Akenn Pwoblèm. Ok, non pa m se Jiji. Non pa m se June Rose. Ah, June Rose, yon bèl ti non. Mèsi. M ta renmen pou ti non sa ta konpanye ak non pa m nan. Oh! Deja? Non, pase. Koze malè menm. Non, imajine w. Depi ke ou wè yon bagay ki ka fè w byen, pa nan kache. Ou fè sa yon fwa. Ou konnen se nan wout nou nou te deja ye, bon. Nou prale. Wi, n ap tou ale yon fwa. Men m pa ta swete pou nou ta va mache a pye, men bon, kontinye, sa pa yon pwoblèm. Bon, m pa kwè sa yon pwoblèm non. Kòm ou ensiste, sa yon pwoblèm. Ok, pa yon pwoblèm. Pale m de rap aden non men. Non, raji monchè. Kòman raji? Yo, ou wè, kèlkanswa nèg m byen avè m, m pa vle w pale m de rap aden menm. Misye gon bagay lap fè la menn. Sa, ah monchè, sa bay wont menn. Sa l ye la, li vole oubyen kòman sa k pase? Monchè, gen bagay pou wè yon jenn gason ap fè menn. Sa se wont menm. Sa ye menm imilyasyon wi menn. Men pale Tout moun se sèl de rap aden yap pale nan moman Men ki pwoblèm men jiska mentnan m poko janm konprann de sa wap di la non menn. Monchè, antanke jenn gason nèg, petèt sitiyasyon miche ap viv la, mwen, m gen dwa pa tap janm viv ladan, ni ou tou menn. Bon, ou poko janm, ou poko janm di m anyen la toujou. Kisa, ki pwoblèm, kisa ke li ye? Yo, m jwenn ak rap aden anba nèg, menm dlo koule nan zye m wi nèg. Kòman, ki Sa vle di, pwoblèm m vin ap ri misye, men se yon ri sezisman nèg, tèlman m sezi pou travay mwen misye ap fè a. Yon nèg tankou rap aden menn, ou konn sa misye ap vann? Misye ap mache vann ti papye nan lari, ti papye, papye de, Lè moun fin twalèt yo se fè sa yo a. Ay, fo. E li miche ap mache vann ti dezodoran, ti kòlgat, e ata bagay yo rele melia an dominiken ap rele chosèt. M tande miche, e melia, melia, on papel de baño. Monchè sa. Non men, atansyon, si te yon rèv li vle reyalize ansanm avèk sa ke l ap fè a, sa pa pwoblèm. Monchè, ou menm tou pa pale m de rèv la, pa pale m de rèv. Si nèg la te bezwen rèv la, fè l travay menn. Wan, la vay travay. Men se travay l ap travay, rapadè. Rapadou, e travay l ap travay. Genlè sa l ap fè ou ta fè l tou monchè. Pa pale m de travay, ki travay sa ye la? Tankou te m di w byen men paske m konnen w avèk misye se bon zanmi ke nou ye. Bon m pale li pa vle tande sa w vle m fè. Konprann? Nan moman m pa gen kòb petèt m ta sekoure misye. Konprann? Kounye a la, sa k fè m pi wont la, gen bagay yon nèg fè monchè sa e wont sa ye. Men èske w ka eksplike m? On fanm ki mande yon telefòn. Li pa gen kòb la, òla li mache vann ti papye pou l achte yon telefòn. M panse se pou yon lòt pwoblèm, men nou ap pale de pou fanm. Pou fanm nèg pa m. Yon fanm li renmen avè l, l ap flate fanm nan, fanm nan pa vle. Sa w tande fanm nan di w pou l achte yon telefòn bay li pa gen kòb, òla li mache vann ti papye. A menm wont sa monchè. Sa vle di ap mache vann ti papye nan lari, enben fòk ou veye. Ap pwonmennen ti papye nan tout lari wi menn. Pou l achte telefòn nan? Pou l achte telefòn nan. Enben kòm ou gen bon telefòn nan men w fò w veye avè misye menn. Ah vakabon k ap mache monchè. Yo! N a wè nenpòt lè. Pa gen pwoblèm baz. Ya. Se. E sa Rapadè fè la, sa bay pwoblèm vre. Tout moun ou esplike bagay la, tout moun se men nan bouch wi. Gen jenn gason ki pa konn wont vre monchè. Hein? Wap, on fanm mande w telefòn ou pa gen kòb sa wap fè, wap di fanm nan di w ou pa gen kòb, ap mache vann ti papye nan tout lari fè moun rizibye w. Bagay sa mwen miche pa bezwen pale avè m ankò menm. Sa k gen la nèg? Oh! Sa k gen la papa? Anfòm papa. W ap byen fè l. Li byen fè sa nèg. Kote Blackson nèg? M pase la men m pa sot kote misye. Misye pa la non nèg. Yo, ou pa pase dèyè nèg la non menn. Serye nèg. Bon lè a m te nan jwèt domino a m te. M pa ba w manti nèg. Men zo a wi menn. Se pa mal non nèg. Ah, men zo a menn. Yo, m respekte sa paske w serye nèg. Ah bon, ou konnen menn. Ou konnen. Serye. Paske konnen fò nou pran moun nou. Enpòtan nèg. Si Blackson te konnen li t ap gentan vin la nèg. Ah bon, ou konnen menn. Fò nou te ka chèche Blackson, wè Blackson menn, se jis pou misye vin wè moto a. Enpòtan nèg. Zo ba wi. Enpòtan, m tèlman renmen jès la w fè a nèg. Paske w serye. Ou te di yon bagay, plan reyalize nòmal ou fè l nèg. Ah monchè menn, pa di sa menn. Ke ou konnen, ke ou te mete, ou mete lajan deyò menn. Ke m pa ka al pran lajan m manje l menn. Yo, sèl pwoblèm m gen la menn. Ou wè l pa gen wotrovizè, ke l pa gen anyen men, e n ap travay. Pou nou achte yo mete, epi moun ap pran tout fanm nou nèt ou nèg. Yo, bro, ti le di frè, m wè la nèg. Ou konn sèl nou menm nan jèn yo la k ap moun tò nèg. Gade, sa se floup. Se ti flap. A ki zen nou nèg. Mwen ba yo e la, ban m fon brèt mwen wè pa. Kote w ap rive la? Anlè a la m ap rive non. Ah, anlè a n ap fè tou men, nou ale mal depozon men. Ah, pa gen istwa papa. Ok men. Ou pa t konnen si m te konn moute deja non? Oh. Ou te konnen?